sa n ap ofri a. Paske sè debouche jwe de kote, kote anpil gran nan lemonn antye ap jwe, m panse ke fòk yo kapab toujou kite de bagay ki memorab pour le bien-être de la musique haïtienne. Mwen menm jodi a la, aprè tout bravo ke nou bat pou Nu Look, aprè tout felisitasyon ke nou voye à l'endroit du maestro, fòk nou kapab poze tèt nou kesyon pou nou di ke, e aprè? E aprè? Nou bat bravo pou le Tabou Combo, nou bat bravo pou Carimi. Où sont passés ces groupes-là? Où sont passés Carimi et Tabou Combo? Après 15 ans, Carimi est effondré. Tabou Combo, c'est presque inactif. Se de debouche ki tèlman gen enpòtans. Ki vle di nou pa pwofite li. Nou pa pwofite de yo. Nou pa pwofite li. Jodi a la, èske n ape felisite Nu Look jis li sot fè yon prestasyon epi se fini? Dayè, yonn nan bagay Marconel vle di, ban m di nou, se fòk gon moun ki bay kou danvwa. Fòk gon moun ki bay kou danvwa. Paske fòk gon moun ki gon kòmansman pou rès moun yo fè l. Nou pa fè l. Paske pa bliye Marconel, m ap redi w menm bagay la ankò, m te di w sa deja wi. M di w sa lakay w pandan m chita n ap manje ansanm e m te di w sa nan Scoop. Mwen di w konsa ke Richard Cavé di tout sa w wè Carimi ap fè yo. Mwen Miami a misye nan otèl Marconel. Mwen Miami a misye nan otèl. Misye di tout gwo siksè w wè Carimi ap fè se de gwo kontak, gon grenn moun ki te ouvè pòt la pou li. Kiyès? Li te rele Jacob Desvarieux de regrete memwa. Ok. Ou konn sa vle di? Poukisa Tabou pa t ouvè l pou li? Poukisa Beethoven pa t ouvè l pou li? Eseye konprann wi. Poukisa se Jacob Desvarieux k al ouvè pòt la pou li? Nou pa gen espri sa nou menm. Nou gen espri se mwen sèlman pou l ye. Mwen m di w si m manti, m manti aprè Richard Cavé, se sa l te di Miami nan otèl. Ok. Mentnan, sa w ap mande la, Ayisyen pa genyen l. Men Huguens, gon lòt bagay, gon lòt bagay menm m panse ke ki enpòtan. Nou pa genyen l. E jodi a la, si m ap analize videyo m gade de Nu Look nan Olympiade Paris, m panse ke mwen te atann a plis bagay. Poukisa? Malgre ti bout sa yo ba ou yo? Wi. Ki vle di, ki vle di, de sa m wè a, tande, de sa m wè. Ban m bon ti bout. Men sa Marconel vle di, wi. Marconel vle di w, malgre se yon ti bout ba yo, ba li, se de ti videyo yo trete. Kanmenm. Se sa Marconel vle di. Se de ti videyo yo trete. Bon, misye di l t atann a plis bagay. Bon, paske, ban m di w, mwen m te atann a plis bagay an tèm de sa m pral wè. Ou mèt lage, papa. Sa ke m pral gade. Poukisa? Poukisa m di sa? M pral eseye di klèman kisa m te panse ke Nu Look pral pote an plis de sa m konn Nu Look nan Olympia de Paris. Pou sa m konn Nu Look ye, pou sa m konnen sa Maestro Arly et son père kòmsi ke reprezante nan la mizik ayisyèn. Epi marketing ki te gen tou, bri sa ki t ap fèt tou. Trè byen, trè byen. Jodi a la, fòk nou klè ke nou pa ka mache ap repwodui sa n konn ap repwodui la a nan vil de pwovens yo, la a nan kapital ayisyèn nan. Nou repwodui l nan yon gwo sal, lemonn antye ap gade nou menm jan. Mezanmi, antan k Ayisyen, fò n kapab on lè n rive pou n di fò n leve nivo a. Mwen m pa gen pwoblèm pou tout bravo t bat pou Nu Look yo, m pa gen pwoblèm a sa, se pou le bien-être du konpa dirèk, se pou le bien-être de la musique haïtienne. Konpa dirèk devan. Men jodi a la, j'en ai marre à chaque instant ke nou jwenn des opportunités pou ke nou montre ke kisa nou ye. Nou jwenn des opportunités pou nou montre ke nou vo plis ke sa antan ke pèp, antan ke nasyon, e nou jis pase bagay la kòm une lettre à la poste, nou pase akote. Kisa m di de sa? Apa de pèfòmans de Nu Look lan, apa de tout moun konnen Arly konn chante, tout moun konnen Nu Look son djaz ki konn jwe byen. E aprè, E aprè poukisa m di sa? Se ke nou menm ki nan sektè mizikal sa, nou menm ki ap evolye anndan sektè konpa a, m panse ke gen yon defisi ke ki enòm nan mitan nou. Kisa defisi a ye? Pa bliye ke la salle Olympia de Paris se yon sal ki konsi pou le spectacle. Reprann sa w di ankò paske yo ka pa konprann. Yon sal ki konsi pou spektak, se yon sal ki vle di ke moun yo chita, dè santèn e dè milye de moun k ap chita, k ap gade pou zye yo e k ap tande pou zòrèy yo. Mennaj vin a mennen, oubyen madanm vin a mesye. Jodi a la, si ke w al kanpe nan sal Olympiade Paris, se pa yon kesyon de kanpe chante li ye sèlman. Il y a le côté visuel de la chose. Il y a le côté spectacle. Fòk nou kòmanse prepare nou pou sa. Si ke n ap fè yon ti bagay an Ayiti, chak kote n rive sou yon stage, Menm si se yon ti bout chanm yo mete nou jwe, pa gen pwoblèm, se sa Ayiti, se kominote nou. Men, atravè lemond, nan zye lemond, m panse ke fòk nou kòmanse ap moute bar la. Men m panse, nan tout sa k t ap fèt nan Olenpyad Pari a, kote sa te manke m. Kote pou n ap montre ke, apa de konpa nou konn jwe, apa de gran chantè nou ye, men nou ka bay moun yo de bagay pou yo wè e gade kòmsi ke on lòt fason. Nou ka montre moun yo ke le compas direct, il y a une sorte d'histoire qui se marie, qui accompagne le compas direct. Nou ka montre moun yo sa n ap jwe a antanke mizik, men kòman n ka vann li atravè le monde entier, y compris les étrangers qui vous regardent. Paske se pa sèl Ayisyen ki te deplase vin nan spektak Paris a. Ebyen, lè m fin gade tout videyo yo voye pou mwen de Olympiade Paris de Nu Look lan, kote vizyèl sa, li te manke. Kote spektak la, li te manke. Menm gen anpil moun ki toujou ap di ke le compas se pa yon tandans spektak, se pa yon ritm ou ka fè spektak avè l, men m twouve se archi fo. Se archi fo paske gen dotre tandans ki pa menm, m te ka di, e sa nou rele ritme ke konpa dirèk la, yo ajanse de sekans senik avèk li. Bon, yon bagay tankou opera. Opera se yon, èske m ka rele opera yon tandans? Men se yon jan mizikal ki anpil fwa yo akonpanye l avèk de sekans senik, avèk yo fè spektak avèk. Yon opera se plis lavwa, on vann lavwa. Se vwa w ap vann, m te ka di se sa. Ou wè ke gen de spektak opera k ap fèt, gen anpil bagay ou ka gade avèk zye. E le compas direct ki è, m te ka di, on ritm ki trè kadanse, on ritm kote ke ou ka fè moun danse, ou ka fè moun reflechi mizikalman palan, nou pa akonpanye l avèk anyen. Ebyen, si ke m ap fè yon konklizyon de pasaj Nu Look a l'Olympia, m panse ke se te jis yon kanpe chante l te ye. Pa gen okenn bagay an tèm de sekans senik, an tèm de, m te ka di, de ti montaj, de ti britaj. Pa gen anyen ki akonpanye mizik lan, pa gen anyen ki akonpanye pasaj Nu Look sou sèn nan, pa gen anyen ki akonpanye maestro a k ap chante. Se prèske yon douzèn mesye ki kanpe, ki ap jwe bon mizik, m pa gen pwoblèm a sa, ki ap chante, epi se tou. Pandan se tan, pou mwen menm, le Carrefour Olympia, la salle Olympia, se, m te ka di se yon zye nan mond lan. Lè w rive la, yon pati nan mond lan ka wè w la. Kisa, apa de jwe konpa, Nu Look lèse a Olympia? C'est la grande question dont moi-même je me pose. Ki bagay pandan sware sa, apa de jwe konpa? La prestation, wi, prestasyon, se sa m ap pale, prestasyon. Men m twouve ke sa te manke a, se yon bagay ki di, waw, m renmen sa k sot fèt anndan konpa a la. Apa de prestasyon Nu Look ke m pa gen anyen pou m repwoche, menm si ke m konnen Nu Look lan te pi konn pi move ke sa. Anyen pou w pa gen pou repwoche. M pa, paske moun ki pa konnen, gade, etranje, gade, tande byen. Ou konn sa w pa gen pou repwoche, ou pral di m paske Nu Look pa t la o gran konplè. Men sa m pral di w. Ebyen, etranje k ap gade a, li p ap menm santi sa. Wi, se pou sa m p ap repwoche l. Paske mwen, m ap repwoche, gade, m fè deba sa avè w. Gade, mwen m ap repwoche l, Huguens, m ap repwoche l paske m konnen Nu Look. Kòman l konn jwe deja. M dakò, wi. E konbyen moun ki pa la. M dakò, wi. Men etranje deplase vin nan Olympiade Paris an, li p ap repwoche l. E mwen menm m p ap repwoche l pou sa. Paske la prestation se pa move. Men mwen menm m konnen Nu Look konn bay plis ke sa. M t atann a plis wi mwen menm. Mwen menm, mwen te atann a plis. Ou di byen kòm se nou, men etranje a pa wè sa. An tèm de, kòmsi bagay ki pou agrémenter sou sèn nan, nou pa fè l. E sesi se pa sèl Nu Look. Anpil djaz ayisyen pa janm prepare sa yo rele spektak. Nou pa fò nan sa ditou. Men èske nou genyen l? Ah monchè, plen bagay. Men jan w di a, gen moun ki pou sa, wi. Plen moun pou sa, wi, brother. Nou gen dwa pa genyen l, men gen. Se jis mete moun yo nan plas yo, tou senpleman, wi. Alò, ou pa panse, èske nou kreye anplwa nan djaz yo? Ou pa panse ke Nu Look gen anpil chante ki ka jis reprezante pa dè koregrafi? Ou di mwens avan menm maestro a te chante, gen de entwo ki ka ilistre mizik lan. Mwen m t ap tann Ou pa konnen gen de mizik, m t ap tann yon istwa. Ou pa konnen, gade non, ou pa konnen gen de mizik maestro a chante, gon pil istwa misye gen avèk papa l. Se sa m t ap di w, m t ap tann sa. Ki anndan mizik sa yo. M t ap tann sa. Misye te jis ka fè yon ti moman, yon ti sekans pou l ap pale de sa sèlman. Li pa oblije. Bagay la se pa, okontrè, se sa ki ta pral fè l vin moute podium nan. Bagay la se pa yon kesyon de 1, 2, 3, 4 lage, ou di mwens jis entwodui epi lage, fè 2 zè tan ap chante sèlman, non. Men pa fasil, pa bon. Mesye dam, m panse ke mizik ayisyèn nan, fò n ka kòmanse ap gade gran nan mond lan. Gade Charles Aznavour, lè misye ap fè espektak, misye gon kominikasyon dirèk, misye gon koezyon nan chak tit l ap lage yo. Misye ap kominike avèk piblik lan. Men m panse ke nou ka fè plis, menm si ke m di bravo a Nu Look, men la, mesye, men m pran egzanp lan sou Nu Look, si ap gon katriyèm djaz ki pral fè Olympiade Paris, m panse ke fò n fè plis bagay ki ka parèt waw. Olympia pa Djoumbala Night Club. Olympia pa Kabann Choukoun. Ban m non klèb Miami yo non. Olympia pa Hollywood Live. Chez Gérald Calico, chez Biggie. Li pa Mazura, li pa Café Créole and Bar. Li pa Café Iguana. Café Iguana, li pa, ban mwen non, ah, kèt, Bondye. Li sou Queens lan, wi, Bondye, gad jan m bliye bagay sa, li sou Brasserie Créole. Olympia se Olympia de Paris. Olympia se Olympia de Paris. Li pa satisfè. Misye ap pale de sa k rele spektak. E se nan sa Kassav toujou bat nou chak ane wi. A wi! Pa gen anyen Kassav, Kassav pa ka bat nou mizikalman palan. Mwen afè dekò. Afè dekò. Afè prezantasyon sur scène. Dayè, ta sipoze gen yon mèt de seremoni ki byen konn istwa Arly e papa l, epi ap fon rale de Arly, de Arly ki soti nan djaz soti Kap Ayisyen yo, de Arly jodi a ki vin nan Nu Look, de Arly de Dizay vin, epi rale Daniel Larivière, genlè, raple m non, se plis ke 300 mizik Daniel ekri, fon bèl rale sou Daniel e Arly pou eksplike mesye ki devan nou an, li pa nenpòt ki. Se la famiy mizik ki kanpe devan nou an, gon jan pou n akeyi l, epi lè sa a, sa avèk entwodiksyon sa a, bèl rale de Arly, de papa Arly, epi kote ke Arly te ka fè rekòmandasyon sa, madam, mesye. Oubyen Bèlen, gen de, pandan y ap pale epi gen de zimaj k ap prezante Arly avèk papa l. Bèl bagay, hein? Arly, Dizay, Daniel Larivière, Tropicana. Ann di ke menm si pa ta gen rale sa. Non, menm yon 3 minit, m pa konnen. Yeah, men m di w ke, men m twouve ke kote spektak pou moun ap gade gon yon sòt de anchenman apre chak mizik, gon kominikasyon ant le piblik. Fòk nou travay kote sa. Paske li pa aple sèlman a Nu Look, Carimi, Tabou Combo pou fè Paris sèlman. Men li aple a d'autres formations musicales, e sesi, si se konsa nou pral parèt, kanpe epi jwe mizik epi vire do n ale a, nou gen pwoblèm. Marconel, e nan sa Kassav bat nou wi. Nou gen pwoblèm. Marconel, èske ou panse Kassav ka bat nou mizikalman palan? Non! Men Kassav gon jan l prepa, li vin nan festival nou, li bat nou. Nan al a Paris li bat nou. Tout kote Kassav bat nou. E jodi a nou rive nan yon moman jodi a. Jodi a, mwen menm m p ap kritike Arly sèlman oubyen Nu Look oubyen staff. Non, se yon bagay nou voye pou tout moun, an jeneral. Mwen panse ke fò n kòmanse voye moun nan fòmasyon. A wi! Fò n kòmanse voye moun nan fòmasyon. Gen moun k al fè 1 an wi, al pran fòmasyon pou sa wi. Moutre w kòman w prepare, kòman w prepare spektak. Spektak! Jodi a, on nèg se pa paske w animatè radyo w ka mèt de seremoni. Gen moun pou sa. Al lekòl mesye, ba yo la, al lekòl. Nou pa ka toutisman, al lekòl. Li osi senp ke sa. Mentenan, jodi a fò n kòmanse tanke jounalis k ap deplase avèk djaz, fò n kòmanse ka fè dekantasyon antre sal de spektak e night club. Se sa Marconel ap di a wi. Sal de spektak e night club. Paske pwoblèm nou genyen k ap bat nou an Marconel. Nou fè tout otèl an Ayiti tounen disko. Nou fè tout otèl an Ayiti tounen disko jodi a. Moun pa al Djoumbala ankò, moun pa al klèb, moun prèske pa frekante klèb sa, night club sa yo ankò. Paske tout, paske nou wè nou fè pwogram nan otèl la, nou panse otèl la vre l fèt pou fè pwogram. Mesye dam, otèl la pa fèt pou fè bal. Jodi a Marconel gen 2 bagay li di l ap met aksan sou li. Nou pa ka ap pral reprezante mizik ayisyèn oubyen konpa dirèk nou, nan yon sal de spektak pou n ap pran l tankou lè n ap jwe kabann choukoun. Negatif. Oubyen tankou lè n ap pral jwe mouka kafe. Non, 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 non. Fò nou resezi nou, mesye dam. Fò nou resezi nou. Paske sa n ap fè la a, se mal n ap fè avèk yo. Nou moutre o nivo vizyèl, nou pa gen anyen nan nou nou ka vann. Paske lè moun nan vin avèk ti telefòn li, l ap pran ti imaj. E danse byen yo vin danse konpa. E imaj li bezwen wi. Se imaj li bezwen. Pou l al lage sou TikTok, whatever. Paske se sa yo. Donk, jodi a, sa k pase a. M pran twòp fwap. Yo bat mwen twòp avèk spektak pou n pa ka gen moun. Sa k fè nou pa ka gen moun yo la? Sa k fè nou pa ka bay bèl spektak? Moun yo pa la? Nou pa gen kòb? Bon, nou ka fè Olympia, nou fè Zénith. Menm te ti, ok. Sèlman, m aprann T-Vice pral Bercy.